Alo? Alo, ou mèt pale, ou mèt pale. Wi, mwen panse ke Sharon se yon timoun li ye, gen reskonsab, gen bagay li gen dwa pa ka pran reskonsabilite. Men nan tout bagay yo mwen pa janm wè Jòj parèt, m pa janm wè Jòj pale. Se toujou se, tout moun se Sharon, Sharon. Poukisa ke se timoun Reskonsab, kote granmoun, kote moun ki reskonsab, kote, poukisa sè Rose te marye, kote mari l? Alò, m Kote mari l? M ap pase, m ap pase w gran papa m. Pa gen, men pa gen yon pastè ki nan legliz sè Rose, pa gen yon moun ki kanpe pale, eksepte Sharon Sharon. Wi, fòk se yon granmoun ki pou pran reskonsabilite, ki te pou ta dwe voye papye antèman an vini, pou envite manman sè Rose nan antèman an. Yon sè, yon fanmi, li gen manman, li gen papa, pou yon fanmi te ka vin asiste antèman l. Men Sharon pa konn bagay sa yo. Se granmoun ki ta dwe fè l. Men, nou dakò, nou tande w byen. Men, nou jis bezwen di w konsa, e. Ou te ka fon ti pale pli fò pou m ka tande w paske m tande w lwen. Ok. M bezwen di w, se Jòj dabò, li di w Rose te gentan gen 2 zan depi yo pa te, li pa te ansanm avè l nan menm kay. Donk, Jòj ap, Jòj, m p ap kache pou li, pou m di sa l di. Li ta, Jòj, on dirait ke li ta vle, se yon moun si te ka kache, kache kò li pa t parèt nan bay sa, nan bay antèman, li t ap fè sa menm, li t ap fè l menm, li t ap fè l. Donk, tout bagay, li di tout bagay, m rele l la, m fè l repwòch ke depi lontan avan lè m ap pase mizè nou t ap di l konsa ke Jòj pitit nou rive nan yon nivo konsi gade pou mizè nou pase, fò nou ta menm rive nan lòt bò an pou nou t al vizite eksetera. Bon, sa pa janm enterese Jòj kòmsi. Tande, tande. Se timoun k ap pale, se timoun yo k ap prezante, k ap mande lajan, se timoun yo k ap fè tout bagay, timoun rete timoun, Men, tande, silvouplè, komite, m mande komite, tande, komite nasyonal entè, oh Bondye, oh Jezi. Komite nasyonal, oh Bondye. Kite l pale, kite l pale. Komite nasyonal entènasyonal, se sa ke nou mande nou èd avèk mesye Jòj, epi si m ta pale de Sharon, paske ou konnen se li menm. Jòj di m konsa, Jean Baptiste, antanke papa sè Rose, li di m Jean Baptiste, m mèt di w franchman, m pa gen aksè lajan. M pa gen lajan ki vin nan men m, tout lajan se wè Sharon, Sharon, Sharon. Wè, m mande Wi, Bondye. Kite l pale, papa. Pou nou menm pou n asiste, yo sipoze chante yon, fè yon siveyans bò isi, pou tout moun ka wè figi Sè Rose, apre sa voye kadav la Ayiti. Franchman. Paske tout fanmi Sè Rose se Ayiti l ye. Di se sa nou gade. Se sa pou Sharon te fè. Se sa. Kite moun pale. Gade gade moun. Tout moun wè figi Sè Rose, yo chante yon antèman isi, lè demen maten bonè, voye kadav la an Ayiti pou Ok. Sè, n ap fè, sè, sè, sè. Waw. Gade, sè m, m ap mande, sè m, sè m, gade, mezanmi, oh. Kite l pale. Gade, sè m, men sa m ap di w silvouplè. Se pou sa m ap mande komite entènasyonal, entènasyonal la pou nou kapab ede nou avèk mesye a e pitit la menm. Pou nou kapab antre kò a an Ayiti, pou manman l avèk papa l, ti fanmi nan kapab viv, wè li pou yon dènyè fwa. Paske nou te fè anpil efò pou nou te rantre Ozetazini, men nou te gen baryè adwat, baryè agoch, nou pa t ka rantre. Paske pou pit la, tout lajan nou fè, nou menm nou pa t gen aksè lajan ditou pou nou te. Li pa chwazi voye lajan. Li pa chwazi voye lajan pou te fè anyen. Men, tann, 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 tann. Tann, mwen kwè, sè m. Bon, mwen mande Jòj, men sa m mande Jòj. M di Jòj, tanpri, ede m, ede m dabò, paske mwen m pa t ap pale avè l, men pise, pise, pise. Jòj, nan bagay la, moun yo la, senpleman y ap mande lajan. Jòj sipoze rele li nan telefòn, li chita ansanm avè ni pitit sè Woz yo, ansanm avè ni manman Woz, ni papa Woz, ni sè Woz, epi diskite men sa k ka fèt. Kite m di nou yon bagay. Kite m. Ou pa vle wè, ou pa ka, m konnen Woz, Jòj gen, e li gen dwa, li ka deside antere madanm li isi, li ka deside voye l ban nou, se si vre. Men sa m di nou. Pandan se tan, li sipoze di nou men sa k ap fèt. Men sa m di w silvouplè. Pa egzanp, konsi, pa egzanp, men sa m te di frè Jòj. M di frè Jòj, w ap fè mwayen pou nou e davans, poko, m kwè, li pa dwe koche dat fineray la. Paske, papa, manman, se apèn nou menm nou degaje nou fè, pou nou fè paspò. Paske pitit la pa gen aksè lajan pou te voye lajan. Nou tande moun yo, depi tan Woz ap travay Ozetazini, nou tande? Mwen pa gen aksè, li pa gen aksè lajan pou voye lajan pou bay manman, papa, pou fè kwakseswa, pou fè menm yon bout paspò. Men kounye a la, m tande yo di yo voye lajan pou nou. Avèk pastè ki te pale avèk nou yè, ki di l ap responsab pou fè antèman an. Nou di pastè, pastè di li konnen lajan. Ou pale chè, wi. Sharon, yo pa rele Sharon. Li pa pran telefòn. Li pa pran telefòn. Li pa pran telefòn. Li pa pran telefòn, pèsòn. Li pa pale ak kenn moun. E si ou vle pale. Li pa pran telefòn, li pa pran telefòn, e pou nou kite kadav la ba li. Li pa pran telefòn. Yo konn sa y ap fè a trè byen. Yo konnen l trè byen. Yo pa pran telefòn. Yo k ap fè yo fè aji, aji. Alò, moun yo, si Se la Jòj ap fè bagay. Si m te vwayaje. Li sipoze rele granmè li, sipoze rele gran frè li pou l di men sa k ap fèt, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt pou manman m. Moun yo, si m te. Si m te gen. Waw. Yo kè pandan moman lajan an, yo pa janm te kè pou sè Woz vrèman. Ou tande? Si yo te kè sè Woz, yo te sipoze kote l lè l ap te pase a. Donk, si m te gen aksè. Bondye ap jije yo tout. Oh, Bondye. Ebyen, moun k ap fè mechanste, Bondye ap jije w. Anben, e sa m te rele pou m te di. Ok, mèsi. Mèsi, ok. Mwen t pale nòmal la. Wi, si n te gen aksè pou n te, nou te gen mwayen, nou pa, kòm m t ap pale avèk frè Jòj, m di frè Jòj, w ap regle kèk bagay pou nou, w ap, nou gen, gen moun isi, m gen yon sitwayen isi ki kapab fè tout bagay yo pou nou, pou antre Pòtoprens, paske ou konnen gen ti antre sòti pou w ap depanse. Tande, li di pa gen aksè lajan nan men l ditou, se Sharon, Sharon, Sharon. Alafen, tifi a, nou rele l nan telefòn, li pa pran telefòn nan. Si li te resi pran, se de telefòn nan, m nan machin m ap kondwi. Se yon fason konsi pou pa kole, pou kole avè l. M di Sharon, tanpri, kòm gran papa w, voye mwayen pou nou. Voye yon 2000, yon 2500 dola oubyen 400 dola pou nou, pou nou fè antre sòti yo, pou nou ka ranje afè al anbasad la, eksetera, pou nou ranpli fè yon seri de fòm pou nou. Pou mwen, m gentan gen fè paspò mwen menm. E pa Jòj ki te pa, ni Jòj ap jwe nou yon fason. Li di m konsa ke l ap jwe nou yon fason. Li di se Sharon ki gen aksè lajan. Donk alò, sa vle di ke mwen menm m kanpe la, pou pitit an mwen antere dèyè do m. Mwen menm m mande komite nasyonal la, entènasyonal la, avèk tout moun ki renmen, te renmen, m pa ban nou manti, voye kò a ban mwen an Ayiti. M konnen sa nou t ap, si nou t ap ede m dabò, sa p ap kò a vin isi pou nou ede mwen, silvouplè. M mande nou sa. Se sa m mande nou, silvouplè. Kan nou mèt pale. Apremidi a, m ta renmen salye nou, ni sa ki lwen, ni sa ki pre. Simen nèj sa toupatou, paske nou gen moun, gen fanm ki gen manman, gen fanm ki gen pitit, gen gason ki gen fanmi tou. Keseswa sa w ta ka ye a, se fanmi ou gen. Pale avèk mwen, nou te gen randevou, nou te pase. Nouvèl ke m gen, pa menm Cheri ni okenn moun ki rele nou, se zanmi, yon zanmi jis Libète. Ki di m ke Rose entène lopital, Rose tonbe yeswa sou kabann, yon maladi pran l, men lè lopital je fèmen. M di kèt m pèdi Rose. M twouve sa etonan, m twouve sa enposib. Ok, m dakò, m gen dwa ap chita sou chèz la, m ap pale avèk nou, m ap pale ak piblik la, m gen dwa mouri. Lanmò pa bay tan. Men mouri pitit mwen dwòl. Mouri pitit mwen dwòl. M pase mizè ak pitit mwen. Si nou ta va gade m, figi m gen yon moso ladan l nan chèche lavi pou pitit mwen, figi m degize. Men m te espwa yon jou pitit mwen t ap ban m manje. M te espwa pitit mwen t ap ede m. Li t ap ede sè l, li t ap ede papa l, li t ap ede dòt e dòt fanmi toujou. Enposib. Yon sèl bagay, otrejou m t ap pale. M di ke mwen menm se pa mwen menm ki te voye Rose nan ministè, ni se pa papa l ki te voye l nan ministè, se pa fanmi ki te voye l nan ministè, se Letènèl dezame anj yo ki te chwazi l depa katran l ap chante pou repanti, pou chanje, pou kraze nanm. Jodi a m di mèsi, Bondye pran l. Bondye pran l, m pa konn pou konbyen ane ni mwa Bondye te ba l pou chante, men yon sèl bagay, i mouri kite repantans pou tout moun ki vle pran. E kite fòs tou pou tout moun ki vle pran. Mwen menm plis ke yo, nou ta, yo t ap distribiye pou yo, pou antèman Rose. Yo pa janm vin chita ansanm avè m, ni pale ansanm avè m, ni rele m, di antèman Rose tèl dat, se tande m tande afiche le 29. M ta bezwen konnen ni moun ki afiche antèman Rose la, ni pitit li, ni mari l, èske yo te pale avè m? Kisa yo ye pou Rose? Mwen menm konnen m te gen lage yon makòn nan lari, m pa t lage bèt la nan kou la. M konnen se yon asosyasyon, yon fanmi ki t ap lonje. Rose pa chen Ayiti. Men kounye a pitit mwen pase tankou se yon chen. Men kounye a la m bezwen ke si ke m pa gen aksè pou fanmi nan antre ban m mò m Ayiti. E ni m p ap monte sou pale avèk pèsòn moun. Ban m mò mwen Ayiti. Paske ren m mare m ka sipòte mò. Menm kote m chita la ren m mare. Men se pou Bondye avèk mwen ap ban m fòs. Paske Rose pa t gen fanmi a etranje dabò pou te fè antèman l. Sherine se timoun se vre, se yon mechan l ye. Paske si Sherine pa te mechan, tout tan Rose vin paralize, li pa janm gon timoun ki vin fè menm yon soup pen pou li. Sherine gran, menm si lòt timoun yo pa devlope pou sa ou gran. On sèl bagay chè cheri, w ap trape yon gason choute w yon jou kanmenm. Paske w te mepwize manman w. Ou te meprize manman w, ou pa t renmen manman w. Ou te pito zanmi pase manman w, ou te pito ploge pase manman w. Jodi a se fanmiy Rose k ap soufri. Rose, Rose jis gen timoun ki pa, li mouri yo pa di l bonjou. Sa enposib. Sa bèy depi mezanmi. Moun ki gen fanmi yo. Moun ki gen fanmi yo. Sa se yon kè fè mal. Sa se yon tristès. Sa yon son lapèn pou yon moun ap pase mizè konsa. Rose bouke pase mizè anj yo ap rele pou li kounya. Anj yo ap plen. Si w pa gen aksè pou al asiste antèman. Ale pou te chaje lòl bwa, i ka chaje l Ayiti tou. M pa asepte i fè lòl bwa ankò. Silvouplè, mande ke pou yo voye mò an Ayiti ake tout papye medikal li te tène lopital la. Silvouplè. Mete yo menm kote, vini avèk, voye yo pou mwen. Ok, m ap pran lapawòl nan non grann mwen. Nou menm, nou mande pou yo kapab voye mò a Ayiti, ansanm avèk tout papye medikal, kote l te entène lopital. Paske, sè, yo di sè Rose te malad depi dimanch, li mouri vandredi. Nou pa t janm gen chans pou nou te pale ansanm avè l. Nou pa t janm gen chans pou nou te menm wè yon foto kote l te kouche lopital la. Se jis nan madi nan aprè, se jis nan madi aprè midi yon zanmi ki Fò Libète rele nou di yo di sè Rose fè yon dezyèm stroke. Sa vle di, m ap pran lapawòl nan non fanmi sè Rose, nan non papa li, nan non manman li, nou mande si tout fwa manmi avèk papi sè Rose pa gen aksè pou yo ale nan antèman an, se pou yo voye sè Rose Ayiti pou l tere Ayiti. E tout moun ki te kanpe pou yo te ede nou nan antèman sè Rose, ke l te fèt lòtbò, ke l te fèt Ayiti, yo dwe toujou gen menm volonte a. Dayè, sè Rose se ayisyèn, tout fanmi l se Ayiti. Tout moun ki lòtbò a, tout moun ki lòtbò yo, yo kapab fè deplasman tou. Alò m ap pale nan non manman sè Rose, nan non papa sè Rose, nou mande si tout fwa moun yo pa gen posiblite pou yo kapab ale nan antèman pitit yo sè Rose, pou yo kapab voye kò a Ayiti ansanm avèk tout lèt medikal kote ke li te fè yon dezyèm stroke, men kote li te entène, men nan ki lopital, pou yo ba l tout ti detay. Se sa nou mande kounya. Mwen m tande antèman date pou yo y date mwen poko date pou mwen paske mwen m poko gen e mwen m bezwen mò an Ayiti e ni davans ke avan nou ta voye mò an Ayiti se pou nou deja voye papye pou mwen voye telefòn. Ke pou mwa ta deplase, pou m prepare pou pitit mwen jwenn yon bèl nòs avan li vwayaje. Kwake m konnen li deja vwayaje, paske m pa ta janm mande mwa, men se yon chyen te ye devan nou. Se yon vye papye, yon vye pay li te ye. Laplipa, laplipa wi, paske gen moun ki tout bon avè l. Chouche avè l. Se nan ipokrit nou te ansanm avè l. Se paske nou, mwen m konnen, mwen kretyen legliz m ye tou. Se yon kretyen legliz m ye tou. Fò w jwenn bon, fò w jwenn move. Mèsi bokou. M ap tann mò a. Pase sa pou mwen silvouplè. Pase sa pou mwen silvouplè. Fè m gras la souple. M bezwen mò a an Ayiti. Pa kite m soufri ankò. Donk m salye le mond antye. Mwen se pastè Eline Delice, m se yon gran paran pou sè Rose. Donk depi lè nou te aprann sè Rose mouri, donk li ta nesesè pou paran sè Rose, paske se an Ayiti tout paran yo ye, donk nou te gentan fòme yon komite an Ayiti pou responsab pou kominike avèk komite ki sou plas kote sè Rose mouri a pou fè kòb nan men w. Dabò ou konnen anbasad ameriken se 160 dola ameriken yo pran randevou ladan. E moun k ap plen fòm nan pou ou a fòk ou peye 50 dola ameriken sa fè 210 dola pou yon moun. Ò tan kantite moun k ap prale nan antèman an laba, l ap egzije fò yo gen pou chak moun 210 dola ameriken, 160 pou pran randevou a pou peye anbasad la, 50 dola ameriken pou peye moun k ap plen fòm nan pou ou, pou pran randevou a pou ou. E lè w fin pran randevou a, menm si se yon randevou an ijans, pou pi piti, anbasad la p ap ba w randevou a 2, 3 jou. Omwens 8 ou 15 jou, l ap ba w randevou, aprè pou w ale anbasad, si l ap deside ba ou viza a, e l ap ba w yon tan ankò pou w ekoule anvan pou w pase pou w al pran viza a. Sa vle di ke sa mande yon tan, yon dire de tan. Moun yo lòt bò pa t planifye ak komite an Ayiti yo fè yo. Bon, frè Jòj, mwen menm m pale ak frè Jòj, chak fwa w pale avè li, li di w ke li menm li pa responsab kesyon finans, se Sherwin, li menm se sèlman li kapab mande mòg la pou voye lèt. Men lèt yo ankò, yo gentan fikse dat antèman san yo pa planifye avèk nou menm an Ayiti. Nou pa konnen. Ò, pou jwenn tan pou tout bagay sa yo fèt, omwens, m te mande fò yo, olye de 29, fò yo mete 2 ou 3 semèn sou, ajoute 2 ou 3 semèn sou dat yo t ap antere l la, pou paran yo an Ayiti te ka gentan ranje, menm si se manman l ak papa li, ak lòt fanmi ki gen posibilite pou ta prale, si yo ap ba yo viza pou sa, enben fò yo gon tan pou sa fèt, yo pa tann yo mete l 29. E kilè yo fè manèv voye 2 lèt, se 17. Ò si 17, 27, sa vle di ke pa gen jou ankò. E yo pa gen kòb nan men pou yo pran randevou a anbasad. Si te gen kòb, nou t ap gentan fè sa nou kapab, fè dilijans, swa rantre Pòtoprens, chache mwayen pou mete an kontak avèk anbasad la, men yo pa gen kòb isit an Ayiti. Yo di yo ranmase kòb lòt bò a, kòb yo pa rive an Ayiti. Chak fwa, Sherwin yo di gen lajan, lè w rele l ou pa jwenn li, lè w voye vòz li pa li yo. Nou gen vòz nou voye depi 8 jou ba li jous kounye a li pa janm li vòz yo. Rele l sou telefòn li pa pran telefòn nan. Sa vle di ke vin gen yon pwoblèm la a, pase moun yo pa gen kòb. Yo pa gen kòb pou yo fè sa. Pase y ap bezwen pou 2 ou 3 moun oubyen 4, 5 moun kantite ki t ap yo t ap fè demann viza, fò yo gen tan de kòb nan men pou yo fè sa. Mwen menm m te mande Sherwin se pou li voye yon kantite lajan ki kapab pèmèt yo kapab pèmèt yo vire desann paske fanmi yo gaye. Gen nan yo gen nan yo nan nò, gen nan yo nan nòdès, gen nan yo nan nòdwès e se Pòtoprens pou yo ale, gen monte desann, gen va e vyen k ap fèt. Ò, lefètke yo pa reponn a lapèl, dat antèman ap pwoche, kounye a li vin enposib, paske jous kounye a, nou pa gen mwayen pou nou pran randevou anbasad la pou moun yo. Se kounye a se sa k fè ke paran yo pran desizyon pou ke lefètke yo pa ka asiste antèman, yo p ap ka ale, pa gen posiblite, yo pa gen mwayen nan men yo, yo pa gen kòb pou yo ale, non sèlman pou yo pran randevou e pou yo ale lòt bò ankò, menm si yo te vin jwenn li, fò gen lajan pou yo peye tikè pou yo ale lòt bò. Fò gen tikè ale retou pou yo jwenn. Sa vle di ke sa ap mande lajan. Sa ap mande lajan, sa vle di ke si yo ranmase lajan lòt bò pou antèman an, enben fòk lajan sa yo tou te ka itilize pou, se pou antè, se pou lanmò a yo ye, se tout te kapab sèvi pou fanmi Ayiti patisipe ladan. Lefètke yo pa gen aksè. Yo pa gen kominikasyon, pa gen dyalòg antre komite entènasyonal, moun ki lòt bò Miami, avèk komite Ayiti k ap planifye a, enben, tout yo, tout pase a lo, enben, kon dènyè desizyon fanmi yo pran an Ayiti, lefètke se Ayiti li ye, e fòk manman l ak papa li, fanmi yo asiste antèman. Kounye a dènyè desizyon ki soti la a, si pa gen posibilite, jiskaprezan, si yo vle avanse dat antèman an pou mwa doktòb, si yo vle mete antèman an nan al pran randevou a anbasad pou yo gen tan, swa anbasad la ap di yo wi ou non, men se anbasad la ki pou di non, men se pa moun yo ki pou te refize, pa gen aksè pou yo ale. Kounye a, dènyè desizyon yo pran ansanm, se voye mò a vin ann Ayiti pou l antere devan paran yo, pou paran yo asiste antèman. Paske Sè Woz p ap kapab antere san tout san manm fanmi sa yo, papa li, manman li, tout manm fanmi yo, yo pa dakò pou antèman fèt si yo pa la pou yo asiste antèman. Fò yo wè figi l yon dènyè fwa. Fò yo gade l yon dènyè fwa. Bon, nan, m pa konnen nan atitid, nan mès peyi a, gen moun ki toujou pale ak mò, ak pitit yo, di yon dènye koze, eksetera. Bon, se sa, se abitid peyi a, se mès, se koutim yo. Bon, mwen menm, etanke ti sè atis la, sè Rose Georges, jodi a, nou fin pale. Nou pa patisipe nan antèman an aletranje, fanmi li pa ka patisipe, li p ap ka antere dèyè do fanmi li. Sa p ap ka fèt, nou fin pale, se sa nou tout di. Epi nou fini, mèsi. Antèman an, epi ankò, li poko gen dat ki fikse. Paske bagay la gaye, tout moun ap okipe afè yo. Se lajan y ap fè. Se lajan y ap fè, epi Rose se tankou yon moun ki pa t gen fanmi. Rose gen fanmi. Rose gen frè, li gen sè, li gen manman, li gen papa, li gen anpil fanmi dèyè do l. E m konnen li gen moun dèyè do l. Sa yo vle fè a, Sa yo vle fè a, yo p ap ka fè l paske Rose gen granmoun. Rose gen granmoun e li gen fanmi. Mwen menm ki di sa. Sa nou vle fè avèk vedèt piblik, vedèt tout moun nan, avoka pa ka ban nou finisman l. Paske nou jwe moun, nou konnen nou menm Ayiti se sòt nou ye. Mwen m ap mande èske se nou ki te fè doulè Rose? Èske se nou ki te pouse Rose? Èske se nou ki te peye transfè pou Pa gen aksè pou nou travèse, voye mò ban nou, paske mwen m deja, figi m deja domaje pou pitit mwen deja, pitit mwen pa ka tere dèyè. Video mezanmi Pak funeray m pa sonje non an byen men a savwa pastè Marquis Emmanuel funeral home so yè pastè Marquis te rele nou pou sa men nap pote yon presizyon so si yon moun deside no sinon Pak lan deside ede fanmi sè Rose so yo kap toujou rete an kontak ansanm avèk fanmi lan men si ke yo kòmanse yo kanpe nou pa tande yo ankò so jis si ke yap ede nou just kenbe la ansanm avè nou paske jiska prezan nou menm tou nou an difikilte pou nou antre an kontak ansanm avèk Sherwin paske Sherwin pa li tèks, li pa li voice, li pa pran apèl, anyen. So frè Jòj tou lè nou pale ansanm avèl paske yè mwen menm pèsonèlman m tap pale avèk frè Jòj sou telefòn papa m, frè Jòj di li menm li pa konn anyen de bagay konsa. Li pa konn anyen de bagay konsa okontrè Jòj Jòj fèmen telefòn, Jòj koupe apèl lan sou nan zòrèy pa m paske tout moun, tout fanmiy lan te rele yo tap pale ansanm avèl, li pat konnen, li just koupe apèl lan. So sè di tout moun ki ta vle ede, jan nou dil lan, si ke yo pa ka ban nou aksè ede nou pou nou asiste fineray sè Rose lan, so voye kò a ban nou silvouplè Ayiti. So. N ap voye kò a. Se sa m retounen di sa ankò. Paske m santi sa fè m mal pou moun yo pran desizyon. San ke m pa konnen, san Mislèn pa konnen. M retounen di sa ankò si nou pa t tande byen moun yo, m di sa. Pou moun yo pran desizyon, Chèwonn ou Jòj, yo di antèman 29 out. Epi mwen menm isi, mwen m pa konnen, manman pa konnen, pa gen pèsonn moun ki konnen ki lè antèman. E si pa egzanp, si pa egzanp moun yo 29. Nou pa gen, m gen paspò mwen, m gen tout bagay, m voye nan men, m ki nan men Jòj, Jòj di l ap regle, l ap regle, l ap regle, chak jou n ap rele l, se mwen k ap fòse rele Jòj, gen defwa m pa ka jwenn Jòj, gen defwa m jwenn li. Donk se li m ap pale avè l, bon li di m ap fèmen, m ap fèmen, epi gloup li koupe, li koupe apèl, sa vle di ke moun yo, m santi sa tèlman fè m mal, m pa, konprann. Donk sepandan moun yo, m ap mande nou tanpri, mwen menm m pa konn kijan m ta di nou, anyen pou fatire, men ki moun moun sa ye, nèg sa ye menm oubyen ti moun sa m pa konnen ki moun yo ye menm moun yo. M oblije di nou sa moun yo. M pa ka kache bagay la. Paske si m gade pou m wè, mwen yo ta di, bon, e Jean Baptiste oubyen papa, ou jan w ta vle di la, oubyen lamè oubyen, enben, men sa nou voye pou fè vèy la oubyen kèlkonk pou bagay paske. Èske se konsa nan kay la konsa? Èske se konsa pou tout moun k ap rantre sòti? Moun yo, kite m di nou yon bagay. Wè aktyèlman kote n ap pale avèk nou an, gen moun k ap rantre sòti ni Okap, Pòdepè lakay mwen, ni isit tou y ap rantre vini, y ap rantre vini. Ou konnen se yon atis entènasyonal. Moun yo, moun k ap sòti toupatou vini la. Pa gen mwayen yon boutèy dlo. Hein? Yon boutèy dlo pou nou mete la. Men kote moun yo, kote lajan y ap ranmase yo? Tèlke paske pastè a yè swa di m konsa, yè t ap pale avèk mwen, li di m konsa ke, li di m konsa ke, gen lajan men moun yo di yo voye, yo voye isi. Pou mwen, m di pastè jamè nou pa gen, menm Mwadouken pa vin nan men nou isi. Moun yo se sa m t ap di nou, m kwè nou tande m, nou konprann mwen. Sa va, mèsi. Pòdepè lakay mwen, ni isi tou y ap rantre vini, y ap rantre vini. Ou konnen se yon atis entènasyonal. Moun yo, moun k ap sòti toupatou vini la. Pa gen mwayen yon boutèy dlo. Hein? Yon boutèy dlo pou nou mete la. Men kote moun yo, kote lajan y ap ranmase yo? Tèlke paske pastè a yè swa di m konsa, yè t ap pale avèk mwen, li di m konsa ke, li di m konsa ke, gen lajan men moun yo di yo voye, yo voye isi. Pou mwen, m di pastè jamè nou pa gen, menm Mwadouken pa vin nan men nou isi. Moun yo se sa m t ap di nou, m kwè nou tande m, nou konprann mwen. Sa va, mèsi. Non, lajan sa, nou pa bezwen. Lajan sa nou pa bezwen, nou pa pòv. Kite lajan sa pou timoun Rose manje ak tout fanmi l. Wè. Paske Rose te travay pou sa. Epi moun yo k ap fè mandyan nan lari sou do Rose la, yo jis di manman Rose kouche lopital. Manman yo ak papa yo kouche lopital. Mwen, mwen. Men cheri m nan la, men. Men mwen, men mwen moun yo, se pa vre, m pa fin kouche lopital. Se pou yo mande. Se pou yo mande ki fè ke yo di sa. Papa ak manman men nou, nou pa Se pou yo mande. Mwen nan non Jezi m poko malad. Avèk, avèk, si rakonte nou mizè nou pase, sa m pase pou n sove sè yo, pou edikasyon yo fèt, paske nan peyi Dayiti, bagay yo di. Moun yo, m pa ka pa, si m ta esplike nou sa, n ap kriye, n ap kriye. N ap kriye pou ka lanmò a epi n ap di mezanmi men se sa k pase mizè fòs mizè sa yo pou m sove timoun yo. Pou si m pa pral travay gen defwa m pote sè Woz nan nan epòl mwen epi pou m pote lòt la, lòt la ap kriye fò m pote l nan epòl mwen m pa m kapab sove.